Bonswa la team, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm ak Jezi. Mwen menm sa va, gras a Dye nou tout anfòm. Nou jis anba fredi. Anyen ankò, aprè sa nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la nan yon lòt ti videyo. Ti videyo, paske nou konnen m pa fè videyo long. Ti videyo. Nan videyo sa, m pral montre nou on ti videyo m sote sou li. Ti videyo sa tèlman funny, m di fò m konpati l avèk nou. Ki videyo li? Videyo a se Dora ki t ap pale, ki ta nan yon live konsa, epi ki t ap pale ansanm avèk on pe lòt medam, m pa konn si se zanmi l yo ye. Men, Genlè gon yon bèt nan Etazini oubyen m pa konnen nan America, bèt sa genlè pa vle kite moun yo anpè. Bèt sa genlè mechan anpil, m tande yon bèt li t ap pale, bèt la depi l pran w nan kou, se jis lè w mouri l ap lage w, yon bagay konsa. Mwen m tèlman, epi li menm jan l fè, fason l esplike bagay la tèlman funny, li rann w ap ri san rezon. Li rann ou ap ri, m tèlman ap gade ti videyo a m ap ri, m di oh, ala ti videyo funny mesye. Men, li ka yon verite tou, paske l ap pale, l ap di yon ti bèt, yon ti bèt, ti bèt la, epi l konn ti bèt la, bèt la mechan. Li di woy, li pa konn sa pou l fè, epi l pè, li pè ti bèt. Epi l di konsa, li santi l ta tou e kite kay la pou ti bèt. E ti bèt la li menm depi l wè w, swa depi l pran w dèyè kou, l ap tou touye w. On bagay konsa timoun. M pral mete videyo a pou nou, pou nou ka wè reyaksyon Dora lè l t ap pale, pou nou wè si l pa funny. Men nou konnen, avan m rive pi lwen avèk videyo a, si ou fèk tonbe sou chanèl sa, m envite w abòne w, like videyo a si w like li, epi kite kòmantè pa w anba. E nan chanèl sa, nou pale de tout bagay, nou bay ide pa nou, nou bay konsèy, nou fè ribrik, nou pale de aktè, aktris, de feyton, reyaksyon pa m, on pakèt bagay. On pwason kraze nan bouyon nou fè nan chanèl sa. Si w renmen de jan videyo sa yo, ou konn sa pou fè deja. So, m pral montre nou ti tèt videyo sa, li pa twò long. Li pa twò long, m pral montre nou videyo a, epi nou menm na di m, èske l pa funny oubyen èske l funny? An nou gade ansanm. Kounye a la nou nan polis. Ti bèt la m ap veye la. Chak de mo m di m gad anba. Enben se sa fò gen zam, sa fon zam pou ta tire l. M santi m ta ouvè fenèt lan lè m wè l ap vini epi m wè l lage yon blòk sou tèt li. Kòm pitit e pa lakay ou ye, nan peyi moun ou ye, ou pa ka ouvè kò pou tiye bèt. Ou pa vle vin tiye bèt apre sa e Kòman ye dodo? Madam Chiclette. Kòman ye cheri doudou? M anfòm chouchou e ou menm? M salye w bandi, m anfòm. Bonsoir mon amour. Mwen ti bèt sa w ap pale de li an ou pran pou chwèt la cheri. Nan New York, nan Queens lan la, nan Queens lan la, te gon bèt, cheri desann volim sa pou mwen. Te gon ti bèt konsa, nan bèt sa w ap pale a la, te gon ti bèt konsa ki t anndan kay yon moun pitit. Yo rele anbilans, se pa de bout chèf m pa wè ki vin pou sèl ti bèt la. Paske m tande se dèyè kou li pran w, kontan l pa touye w, li pa lage w. Oh, mèt rele, wi, depi w al pran w li touye w vre wi, Dora, ou mèt rele, rele, m pa konn kijan yo rele bagay sa yo isit pou vin detekte pou retire bèt sa dèyè kay la wi. Gade yon sèl, gade ke mwen ankò. Non, se pa blag non Dora. E pa blag non. Men that's why m ap goumen la m ap di pa kite pòt mwen ouvè, pa kite pòt mwen ouvè, fèmen pòt la, Thank you Vano chouchou, thank you baby girl. Fèmen pòt la, pa kite pòt mwen ouvè. E anba live la mwen vin tande non bèt la, men jan w esplike l la son bèt, men lè yo menm lè yo pran l, yo pran l li menm dèyè kou l. Depi w pran l dèyè kou, li febli, men pran l dèyè kou a pa fasil sèm fò w Non li pa fasil, li vyolan wi, li gen grif li, li fèt konsa. Wi. Kounya la depi w wè l vole, vole l vole sou ou a pitit mwen, li tou manje figi w. Mwen menm chak, m di w yè swa a, zanmi yo panse m fou. M lakay la y avè m, m ap esplike yo jan bèt la ye, m ap di men ki definisyon bèt. Bèt pa janm parèt timoun. Nan kè m di Jezi, pandan m ap soti al kondi timoun yo, fè yo wè bèt la non pou yo wè e pa kaka m ap pale. Bèt pa janm vini. Kounya se lè m sot tounen sot depoze yo, lè m ap moute mach la, premye sa m wè devan pòt la, se ti, se bèt la ki rete konsa k ap gade m. M di Jezi! Jezi! l avèk zam nan. Ki bò nan ki peyi? Vin tiye l apre sa pou nou te dwe. Polisye. T al pase egzamen. M ap met kozo deyò. Mwen menm. E pa ou k t ap al nan akademi, Dora? Hein? E pa ou k t ap al nan akademi pou al pase tès pou antre nan lapolis lan? E vre! Se pa menm bagay cheri, lè bèt la devan w. Lè bèt la devan w, yo. L ap fè kaka avè w, l ap vole nan figi w, l ap manje tout figi w. E vre! Woy! Dora, nou tout bagay bon pou pale. E pa ou menm ki rakonte m istwa w, w al enskri akademi, lè w gade w, w gade w ba, ou wè pa gen travay, ou di bon bagay, bon m antre kò m nan polis tande. Ayiti, Ayiti se yon peyi istwa li ye wi baba. Se pa w aprann sa w aprann nan cheri. Dora di lè m gade w, m gade ba, pa gen travay, pa gen anyen, m di m pral foure kò m nan lapolis. Ou gentan fin enskri, enskripsyon gentan fèt. Kaka k nan menm. Men kounya cheri men m gentan fè 2 pitit. Vòlè, e pou di sa, pandan w sot enskri nan lapolis lan vòlè pase sou ou. Wi, mezanmi ti moun banm ba nou blag sa. Tande. Di m, di m èske ti videyo sa a pa funny? Li menm Dora prèske majorite videyo l fè, Li gen dwa seryez nan yon pati, epi nan yon pati se komik li fè nèt, li pa ka pa fè w ri menm. Ou di mwen, te mèt fason l ap pale a, menm lè l seryez ou pa konnen si l seryez a si l pa seryez. E fason l ap pale nan videyo a, ou pa ka pa lage yon kout ri menm. Tèt chaje timoun, tèt chaje. Antouka, se la m ap mete fen ak videyo a, si w te like li kite yon like, kòmante anba, epi abòne ak chanèl la pou plis videyo. Tchaw tchaw. Tchaw.